Depi moun nan se kretyen li ye, politik pa tèlman enterese l, pandan ke lavi de tou lè jou li gen pou wè a de desizyon politik. Donk, lè yon moun konsa di politik pa enterese l, se yon sòt de vacuum ou kite, la nature a horreur du vide. Donk, ou pral gen de vakabon k ap deside pou ou, de vakabon k ap fè de bagay, epi ou menm paske se kretyen w ye, w ap di sa pa konsène w, sa pa enterese w. Men lè peyi w rive nan yon sitiyasyon kote ke bagay lan vrèman rèd, kote ke lavi chè, pri tout bagay monte, ou achte a tout, menm jan a tout moun. Kòmsi kretyen yo ap viv nan yon monn kote ke yo panse lè gaz lan monte se nan syèl y achte gaz. Yo panse lè pen an monte se gon boulanje nan syèl lan y achte pen an li desann jwenn yo. Se ou achte l menm kote a tout moun. E lè w pral legliz gon deplozay, gang ap tire, ou ka pran. Donk moun yo pran nan toubiyon de lavage de cerveau ki vrèman pa bon pou lasante yo. Kote ke yo kreye de sitwayen ki pa vrèman efikas pou peyi ke y ap viv lan. Donk, ou an afè a de sitwayen ki jis ap viv dan limajinè. Moun yo y ap mache nan lari, se kòmsi m ta di w lespri yo nan syèl. E l pa fè ankenn sans. Manipilasyon sa a pa bon pou kèlkeswa peyi fenomèn sa ta egziste. Pou kesyon relijyon, relijyon gen yon pakèt enpak sou lavi ayisyen. Paske pwoblèm nan, se pa relijyon an swa, men se jan yo fè l afekte lavi de tou lè jou chak sitwayen, lavi de tou lè jou chak moun. Paske, jan nou toujou di l, nou pale de sa off camera deja, depi moun nan se kretyen li ye, politik pa tèlman enterese l, pandan ke lavi de tou lè jou li gen pou wè a de desizyon politik. Donk, lè yon moun konsa di politik pa enterese l, se yon sòt de vacuum ou kite, la nature a horreur du vide. Donk, ou pral gen de vakabon k ap deside pou ou, de vakabon k ap fè de bagay, epi ou menm paske se kretyen w ye, w ap di sa pa konsène w, sa pa enterese w. Men lè peyi w rive nan yon sitiyasyon kote ke bagay lan vrèman rèd, kote ke lavi chè, pri tout bagay monte, ou achte a tout, menm jan a tout moun. Kòmsi kretyen yo ap viv nan yon monn kote ke yo panse lè gaz lan monte se nan syèl y achte gaz. Yo panse lè pen an monte se gon boulanje nan syèl lan y achte pen an li desann jwenn yo. Se, ou achte l menm kote a tout moun. E lè w pral legliz gon deplozay, gang ap tire, ou ka pran. Donk, moun yo pran nan toubiyon de lavage de cerveau ki vrèman pa bon pou lasante yo. Kote ke yo kreye de sitwayen ki pa vrèman efikas pou peyi ke y ap viv lan. Donk, ou an afè a de sitwayen ki jis ap viv dan limajinè. Moun yo y ap mache nan lari, se kòmsi m ta di w lespri yo nan syèl. E l pa fè ankenn sans. Manipilasyon sa a pa bon pou kèlkeswa peyi fenomèn sa ta egziste. Ou konprann? De moun ki jis pa panse a anviwònman, yo pa panse a anyen, paske yo di w se mouri y ap tann yo mouri pou y al nan syèl. Donk, relijyon, sitou an Ayiti, li jis kiltive de endividi ki vrèman pa itil kominote yo e peyi yo anyen. M p ap di l pou m fè pèsòn plezi, men se sa l ye. Lè w gen de moun ki leve lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, ki fè tout semèn legliz ap mache monte desann, ki tan on endividi konsa genyen pou l kreye de bagay ki gen pou wè menm avèk tèt pa l? Li pa ka panse a tèt pa l. Li pa ka panse avèk avni l. Li pa ka kreye biznis, li pa ka jere biznis, met biznis sou pye anyen, paske si l fè 7 jou legliz. Paske kounye a la, bagay la ta sipoze on grenn jou nan semèn nan, w al legliz chak dimanch. Men lè w fòse de moun, yo kreye de aktivite ki sot je ne sais pas où. Ou fòse de moun al legliz chak jou, ou konprann, epi ap pote ti rezèv lajan ke yo genyen, ke yo ta ka itil tèt yo, pote l vini, lage l nan dim pou pastè achte tèt bèf blende, yo menm bra pye yo tou sèch, plen pousyè, ap kannale monte desann. Bon, mwen menm, se youn nan bagay m panse ke m gen anpil pou m di ladan l. M gen anpil bagay m ka di. Paske m grandi legliz, mwen pase, m ka di, tout tan m legliz. Mwen te jwenn, menm jwenn de moun ki ankouraje m pou m t al aprann teyoloji. E si m te enterese, m t ap jwenn moun ki te ede m menm al nan lekòl teyoloji. M te konn al preche nan zòn Dèlma 33, m te konn al preche nan plizyè legliz nan kapital la. M te nan gwoup, m te nan youn nan gwoup ke anpil moun konnen, ki se Teyofil. Ou konnen Teyo sinifi Dye. So, se youn nan gwoup ki te trè, trè, trè rekoni. Li te fonksyone anfas dcpj, nan kay pastè a menm. Anfas dcpj. La te gen radyo La Voix de l'Evangile tou. So, e m konn tande anpil moun k ap pale. Paske m fwote avèk diferan denominasyon, batis, pannkotis, e advantis. M fwote avèk anpil. Gen anpil ladan yo, akoz de nivo edikasyon yo, yo pa konprann ki sa k sèvi Bondye a vre. Paske si w gade nan pèp ayisyen, pèp ayisyen gen yon dezi, yon dezi ki trè fò pou yo sèvi Bondye. Men, e anpil ladan yo, pou m pa di la grande majorité, yo pa konnen kòman vre pou sèvi Bondye. Paske kòman w konprann ke pou yon moun, ann di yon moun ke m konnen, sa m ap ba w bagay ke m konnen. Bon, moun sa se fanmi m li ye. Li te nan yon gwoup e ke chèf gwoup la di l konsa, piga l sèvi a bagay chimik. Pa egzanp, ann pran savon, pa benyen a savon. Li te menm di yo, yo pa bezwen al travay. Li menm li di lè l bezwen kòb, li leve men l anlè konsa, li di Bondye voye kòb ba li. So li ankouraje moun yo pou moun yo pa bezwen ap kraze kò al dèyè travay, an nou rete la. Vòlè konfime. E pou m ale pi lwen, ou menm w ap di konsa ke moun yo al legliz chak jou, lendi, madi, mèkredi, misye fè pa l la pi mal li menm. Misye se yon chanm kay, yon kote, yon espas ke l genyen. Moun yo antre anndan espas la, yo fèmen pòt la, epi y ap priye toutan la. Anndan yo manje, anndan yo fè tout bagay, aprè apre yon tan, yo kapab fè yon relache moun nan, se kòmsi yon prizon, yon prizon planifye, yo relache moun nan, moun nan al wè paran l, moun nan al wè fanmi l, aprè sa l retounen nan espas la ankò. E moun sa te vin rive yon moman, e moun sa m ap di w la, m di w fanmi m wi, ay bagay m konnen m ap di w la. E ou wè jan l te ye a l vin pa kòmanse pa konsa ankò. Se yon timoun ki te nan inivèsite, ki trè aktif nan yon seri de bagay. Men w wè ke li kòmanse ap chanje, li kòmanse ap transfòme. Se kouri yo kouri dèyè l. Aprè sa l kite sa. E m ap raple m byen, gen yon mesye ki te fè pati de menm gwoup sa a, ki te ret sou menm katye ansanm avèk mwen. Misye malad. Epi, yo pran misye, yo di, bon, e, misye malad, sa n ap fè? N ap entène misye kote l konn ale a. Li pa lopital non. Li pa lopital non pral entène a. Li pral entène l nan kote chanm kote yo konn al priye a. Epi yo mete misye la, se priyè, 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 priyè. Epi m ap raple m byen, gen youn nan fanmi misye yo di misye, an nou mennen l lopital. Yo di non. Se lapriyè pou yo lapriyè avè l. Misye mouri. Ak rezon. Mwen menm, mwen panse sipoze gen de lwa ki vote. Misye mouri? M panse sipoze gen de lwa ki vote pou regilarize aktivite vagabondaj legliz ap fè Ayiti. Gen anpil aspè nan legliz ki sipoze regilarize epi pou yo sanksyone moun yo lè yo franchi sèten liy. Moun sipoze al legliz chak dimanch. Si w ap kreye de pwogram pou fòse de jèn oubyen kèlkeswa moun li ye a vin legliz la nan jou nan semèn nan, leta sipoze pran yon sanksyon kont ou. Sa se youn. Dezyèmman, sipoze gen yon regilarizasyon sou kesyon kantite kòb moun ap bay. Paske legliz tèlman vin yon antrepriz a bi likratif, se kòmsi m ta di w se yon machin ki jenere lajan san vrèman swe pou sa. Paske se yon nèg k annik vini, l annik abiye, epi tonbe pale, epi di m fè kenken. Donk, yon moun pa gen okenn pwoblèm a sa si w al legliz dimanch, ou bay sa w kapab. Men lè kounye a la ou gen de administrasyon legliz la k ap fòse w bay yon montan, lapolis sipoze koresponn a moun sa yo. Epi kounye a lè y ap fè w vini nan mitan semèn nan epi pou kontinye ap bay lajan, lapolis sipoze koresponn a sa. Epi menm kreye de fason pou wè kòman w ka takse legliz d'une sorte. Paske lajan sa yo, se nan yon kès y ale pou regle de bagay, souvan ki pa gen anyen pou wè avèk kominote legliz la. Donk si se de lajan ki lye a de fen pèsonèl, fò w takse l. Paske lajan sa a, li pa regle bagay ki gen pou wè a plizyè moun. Se nan pòch la li pou l regle yon bagay. Donk fòk gen regilarizasyon sou sa. Paske si se pa sa, yo jis, nou se yon pèp ke yo pa respekte, epi yo panse pa gen okenn moun ki konn li, pa gen okenn moun ki entèlektyèl, tout moun se enbesil, paske pèsonn pa di anyen sou kesyon an. Epi n ap tounen yon savann, kote ke byen ke anpil moun ap di nou deja savann, men bagay lan pral tris. Gen de bagay nou kòmanse sipoze pa tolere nan peyi a. Paske bagay sa yo gen konsekans sou lavi moun. Lè w gen de timoun li leve se nan sistèm sa l leve. Donk timoun sa ka vrèman endikape sikolojikman pou kote ke a lavni li te gen dwa plen talan ou pa ki bagay li ta ka fè. Men lefè ke w lave sèvo l nan yon pwen kote ke ou fè l pa atenn potansyèl li, full potansyèl li, li pa ka atenn li. E m panse legliz fè plis de mal ke de byen. Donk, jan m di an, m pa pale pou m fè pèsonn plezi. Li fè plis mal ke byen. Pran kòb malere, moun ki pa menm gen kòb menm, ki pa menm ap travay menm, epi pa gen anyen yo tire o retou. Donk, si se w ap vann moun nan latè pwomiz, ke l dòmi, li bwè kleren, l dòmi, l leve, latè pwomiz li fini. Men w pa ka fè l ap vini je klè, gran jounen solèy cho, w ap pase l nan betiz. Epi moun yo pè adrese elefan ki nan chanm nan. Sa vle di moun yo toujou pè adrese pwoblèm yo. Petèt, m pa konn si yo gen fanmi yo ki se pastè. Petèt yo gen yon frè yo ki nan biznis lan. Ou toujou wè gen anpil emisyon yo derefize pale de bagay sa yo. Zak malonèt. Menm bò isi an Etazini, gen nèg ki di w konsa, si w pa bay dim legliz lan, ou p ap pake nan paking li. Si w pa bay dim legliz lan, ou p ap monte asansè. Kòmsi se lekòl pou moun pa pase pou yo wè ke se nan tenten, se nan betiz moun ap pase yo. Pou gen kè chak dimanch, w al tande yon nèg, byen si nèg fè bagay sa. Sa vle di chak dimanch pou moun pèdi tan yo, y al tande yon nèg konsa. Se de moun pou ta antre nan legliz sa ouvè yo ak kout rigwaz. Paske se zonbi ki sou yo met nanm sou yo. Donk legliz gon pakèt konsekans sou pèp ayisyen. An palan de leta, èske gen leta nan peyi a vre? Bon, sa se yon lòt kesyon. M sonje se yon sèl fwa leta fè yon travay nan kesyon relijyon. E m panse ke li te, pou popilasyon li te byen aji. M sonje sou Dèlma, tou pre K10, Megamat. M t ap travay Delimat. De Megamat, Delimat. Li te vin depi Delimat. Se menm bagay yo. Tou pre a te gen yon relijyon Adan e Èv. Ou sonje jan Adan e Èv te ye nan jaden an? Moun yo ap mache toutouni sou moun. Toutouni. Ebyen, ou jwenn de dirijan ki vini, men longè fistibal yo. Ou gen fanm yo ki vini avèk bagay yo konsa, tou ni. Epi yo di w yo vin kreye relijyon Adan e Èv. Epi ou jwenn yon pakèt bann nèg, mesye oo. Nou pa vanse non, anpil lajan. Ou jwenn yon pakèt nèg, jèn gason, jèn fanm, ki di, ann ale, ann ale, ann al nan relijyon Adan e Èv. Nèg kòmanse desann pantalon yo depi nan wout. E pou m di w, si Leta kounye a la. M pa konn, m pa ba w pale, m pa konn ki kout dwèt, ki apèl, paske Ayiti se kote moun fè kout dwèt sou moun fasilman. M pa konn ki kout dwèt, ki apèl ki bay a lapolis, epi yon lòt moman lapolis debake. Nèg yo reyini, lapolis debake, lapolis vini ak koko makak, ak kay, toupatou. Epi foul la evakye. Sou Dèlma la. Kounye a, an nou di lapolis pa t vini pou te mete lòd nan dezòd. Sa k ta pral pase? Sa vle di chak kwen nan peyi an ou ta pral wè moun k ap mache toutouni sou moun. Se la pou nou retounen nan bagay, nan kesyon sitirans lan. Gen de bagay se nou k sitirè yo ki fè yo la. Si nou pa leve vwa nou lè gen de bagay k ap pase nan sosyete a, se sosyete nou, se pèp nou, nou konsène. Si lè gen de bagay konsa k ap pase nou pa leve vwa nou pou nou di ase, pou nou di sa p ap pase, enben moun ap kontinye fè yo. Nou gon peyi de jèn. Moun ki gen fòs ki ka travay. Moun sa yo se nan faktori yo sipoze ye, dans des maisons d'assemblage, nan tout kalite biznis ki mande moun ki pou kreye, fè yon ekonomi mache. Men yo anndan yon chanm kay 4 pa 4, epi y ap bay yon grenn nèg lajan, epi pa gen anyen k regle, 5 an, 10 an, 15 an, moun sa yo jis tankou zonbi, se pale yo pale. Yo diferan de, yo pa plenyen menm jan avèk zonbi an, men se de zonbi yo ye. Mwen gen egzanp lan, gen de moun relijyon kraze yo, kraze mantal yo, kraze moral yo, kòmsi se de moun ou konnen depi w timoun, men w pa janm wè anyen sa moun nan fè. Pa gen okenn pwogrè, paske l di w l ap tann li mouri pou l al nan syèl. Si w ap tann ou mouri pou al nan syèl konsa, monte egzagòn nan lage kò w bò finansye. Non, men, oh. Si se mouri w ap tann pou mouri pou al nan syèl, si w deside viv konsa, lari a gen machin lè w sòti, monchè. On lari gen machin konsa, gang ap tire tout lasent jounen. Fon jan w fin a sa. Al nan syèl. Ah, monchè. E sa w di a tèlman fò, e sa vin jwe sou devlòpman moun nan. Paske piske moun nan konnen li pral nan syèl, li va chache yon bèl kay. Piske li konnen li pral nan syèl, li pa pral chache gwo machin. Piske li konnen li pral nan syèl, li pa pral chache anyen. Men pastè a gen bèl kay. Pastè a gen bèl kay. Paske l di w li pa bezwen anyen la, e nan syèl la trezò l ye. Men pastè a gen bèl kay. Non, pastè a gen. Pastè a gen bèl machin. Pastè a gen tè. Egzakteman. E je yo pa janm ka louvri pou yo wè se sèl yo k ap fè sa y ap fè a. Alò pou m di w byen, e gon legliz ke m te konn pèsevere mwen menm. Pastè sa te diferan. Se youn nan pastè ke m konnen. Li te konn di moun yo, chèche travay pou nou fè. Nou pa ka vin la chak jou. Si nou vin la chak jou, kòman n ap fè viv? Kòman n ap fè manje? Kòman kay nou ap fè peye? So, m konsyan de sa. M konsyan ke, wi, yo anpil k ap fè sa, men gen yon ti minorite zwit, jan sitwayen an te di l la, ki diferan. Ki di pèp la, bon, al travay. Menm pastè pa w lan ka sou blòf tou. Paske si nou pa al travay, nou p ap ka manje. Menm pastè pa w lan ka sou blòf tou, zanmi m. M pral di w poukisa pastè pa w lan ka sou blòf. Li te konn di nou sa. Paske si se pastè w ye, legliz ou pou ou. Ou pa ka di moun yo poukisa y ap vin la, ou fèmen legliz la. Men ou pa ka di yo poukisa y ap vin la chak jou, se ou, se legliz ou. Non, li di yo pa vin la chak jou. La se kòmsi w ap pase yo dè betiz, paske si legliz la fèmen, yo p ap vini. Pa di yo pa vin fèmen legliz lan, ouvri l sèlman le dimanch. Men kounye a la, yo vin devan w chak jou epi w ap di yo, ah, mezanmi pa vini, pandan ke dim nan fin fèt. Non monchè, w ap pase moun nan betiz. Dim nan fin fèt epi w di yo pa vini. Se kòmsi m ta di w, ou bay yon ti mesaj rekonfòtan, ou konprann, pou yo wè w diferan. Men menm vòlè a, vòlè a chapo, vòlè san chapo. Mwen m panse misye te ouvri l, li ouvri l pou moun ki disponib, moun ki disponib pou moman an. Alò m pa konnen, m pa vle defann li non. Men li ouvri l se pou moun ki vle, moun ki disponib. Monchè, yo toujou di w, toujou gen kòbo k pase farin sou li pou l sanble avèk pijon. Men toujou gon kòbo k pa fò k pase demi farin ou wè se kòbo l ye. Men genyen k abitye pase farin yo konn jan pou yo pase l, men lè w konn kòbo w konn pijon ou wè sa yo ye. Ou konprann? Donk mwen mwen panse se yon bagay ki ta sipoze regilarize e repanse. Se yon enstitisyon ki ta sipoze regilarize e repanse. Paske tout moun fè l. Yon jenn gason ka fè vi l ap bwè kleren nan katye popilè, yon bon jou l bezwen kòb, l ouvè yon legliz. Sa w tande a l ap fè kòb. Pèsonn pa mande l anyen pot pou vann. Pa gen okenn enstitisyon pou regilarize di kiyès ki ka fè legliz. Pa gen okenn enstitisyon ki di men kòman pou legliz fèt. Nèg la met 4 fèy tòl kanpe l, kòmanse yon legliz. Lajan dim tonbe, l fouye fondasyon l, monte l, fon bwat, epi biznis ouvri. E se sa l ye. Bon, m panse sa se yon pwoblèm Leta l ye. Paske popilasyon pou li menm li pa t ap ka rezoud sa. Paske si Leta pa di bon, men kòman pou bagay yo fèt, popilasyon ap toujou konsa. Men fò nou leve vwa nou tou pou nou kapab sisite. W ap toujou jwenn de moun alò nan popilasyon ki aji konsa. Men fòk nou leve vwa nou pou nou fòse Leta voye je gade bagay sa yo. Paske se tout sa nou sot pale yo, gen de pwoblèm ki egziste, e ap toujou gen pwoblèm ki egziste. Si nou pa leve vwa nou, y ap nye yo. Men yo la. Si moun kòmanse pale de bagay sa yo, y a omwen panche sou yo. Ou konprann? Fòk yo panche sou yo. Paske si w ap panse peyi, si w ap panse afè peyi, si w ap panse a devlopman, gen de paramèt ki anti-devlopman. Gen de paramèt ki jis anti-devlopman. Ou pa ka devlope yon peyi avèk de pèp ki gen mòd mantalite sa yo. Ou konprann? Donk, si w ap gade nan de gwo peyi, moun yo ap konsidere moun sa yo kòm de moun ki malad mantal. Alò, si yon moun ou di m, a, m malad, m pa p al lopital, m pa gen ankenn anbisyon pou m achte kay, m pa gen ankenn anbisyon pou m achte machin paske m pral nan syèl. Si w al di yon japonè sa, l ap di w sa se pure foli. Se maladi foli, chache san sikatri ou met moun sa yo. Men se sa l ye. Paske ou pa konn ki dega bagay sa ka poze. Moun nan gen dwa ap travay nan antrepriz ou, lefè ke l tèlman p ap viv atè, l ap viv nan syèl, gen de atansyon l pa pral prete avèk bagay ki menm ki gen pou wè travay li. Paske li di w latè pa enpòtan. Latè pa enpòtan. Moun sa la, menm chofè ou, menm djòb chofè ou gen dwa pa ka ba li, paske li gen dwa dèyè volan la, latè pa tèlman enpòtan pou li, epi efò pou l ta fè, efò pou l ta fè pou l evite yon fren, l fout ou nan mòn kabrit li touye w. Paske li pral nan syèl. Ou konprann? Donk, moun, fò nou pa jwe avèk bagay sa yo. Se tèt moun. Li ekstrèmman enpòtan. Ou konprann? Lè sa ou kle, se de sitwayen ki neglijan. Nan tout sa y ap fè, yo neglijan. Gen de bagay kounye a la ou ka ba yo fè ki gen pou wè avèk lavi moun. Yo pa ba l enpòtans. Paske yo di w, a, e pa anyen. Se vye kò. Yo gon mòd yo di w vye kò. Se nan syèl ki enpòtan. Donk depi yon moun ou gen mantalite sa, m fè trè atansyon avè w, paske si w pa bay tèt ou enpòtans, ale wè pou mwen. Lè w ap pale de relijyon, yo toujou souvan gon alizyon avèk vodou y ap fè. Y ap di w e pa yo menm, e vodouyizan, e sesi e sela. Sa mande yon pòdkas ki dedye a li menm sèlman, paske nou tèlman pa edike sou tout plan, lè moun wè vodou, yo wè espirityalite nan vodou. Lè moun wè vodou, yo wè bagay ki mal yo, yo wè al limen lanp, yo wè kout poud, yo wè sesi, yo wè sela. Men vodou plis ke sa. Vodou, mwen m plis wè l kòm yon idantite de ras. Vodou se fason nou youn travay ak lòt. Vodou se fason nou manje. Vodou se fason nou abiye. Men lè moun yo jis pran espirityalite anndan vodou, epi yo fokalize sou sa, epi menm nan espirityalite a yo pran sa k pa bon an pou yo defini l, pli presizeman se kretyen yo souvan ki fè sa ann Ayiti. La m twouve l mechan. La m twouve se parès pou al eseye fòme tèt ou sou yon bagay ke w pa konnen. Olye w rete w ap denigre l. Yo toujou prèt a denigre. Yo di w a entèl, sa se dyab, ou konprann? Sa se sesi, sa se sela. E lipokrizi dan tou sa. Paske nenpòt ti tèt fè mal yo gen la, menm ke w tande yo di w lè yo mouri yo pral nan syèl, epi tèt fè mal la anraje minui al ka yon manbo. Menm lè w tande yo di w, a, e kite m mouri m al nan syèl, al kwè l non. Ou gen pwoblèm ak yon frè la k dwe yon kòb, frè a pa vle peye yo, minui al ka yon ougan nan mouda l, li al limen lanp nan dèyè l. Bon, men youn nan fenomèn ankò, e m sonje w te pale de sijè sa un tout petit peu, ke mwen menm mwen viv. Pa egzanp, moun nan kapab malad la, pa bliye maladi la, nenpòt moun ka malad. Epi moun nan file manchèt li lakay vwazin nan. Sasinen vwazin nan kout manchèt. Edikasyon. Li di w se vwazin nan k ap manje l. Sipèstisyon. Oubyen pitit li, swa pitit li malad, li di w se vwazin nan k ap manje l. Gen anpil moun ki mouri konsa non. Gen anpil ti granmoun tou ki mouri konsa. Ou konn leve sou yon katye, de ti granmoun defwa yo gen dwa pa gen pitit, yo pa gen pitit pitit. Epi moun fè yo mechanste. Yo gen dwa sòti al dèyè ti chabon pou yo fè manje nan nwit, bagay sa, epi yo gon timoun ki gen pwoblèm paske timoun nan ap soufri malnitrisyon, menm manje yo pa ba li. Epi timoun sa gon pwoblèm, epi yo kwaze ak granmoun sa, yo tiye l, yo di w se li ki manje l. E m ap raple m, avan ke m te vin la, m gon yon moun ke m konnen, li kòmanse granmoun, li di, a, m p ap gade pitit moun non. M p ap manyen pitit moun, paske depi w granmoun Ayiti, depi w gade timoun moun, yo ka touye w pou sa. Ou pot non lougawou. Ou pot non lougawou, ou chanpwèl, ou tout bagay. Li di menm gade l p ap gade pitit moun. Donk se yon ansanm de mantalite ke nou menm antanke dèzòm ki fòme, nou sipoze fè edikasyon pou pèp la, pou chanje mantalite sa. Bagay sa la lontan. Yeah. Nou gen anpil pwoblèm mantalite. Bagay sa la lontan. E. Pa egzanp, youn nan bagay ankò menn, m konn wè Ayiti. Ayiti, ou pa ka gade chat, sitou chat nwa. Yo dwe dyab. Depi moun nan wè yon chat la ta pase devan lakay li la, wòch, kouto, manchèt, l ap tiye chat la. Sipèstisyon. Se dyab. Yeah. Se pa rapò avèk yon move edikasyon. Menm chen nwa tou. M wè moun isi gen chen nwa. Bon, se pa, tout, tout bèt. Li gen dwa yon kana nwa, li gen dwa yon kabrit nwa. Menm chen nwa. Depi yo wè l nan nwit, yo ba l yon, yo gon konotasyon pou li. Yeah. Tankou m ap raple m kote m te rete avan, gon lè m ap rantre nan kay la, epi lè m gade m wè gon koukou ki poze sou tèt mailbox la. M ap sonje si se te Ayiti, mesye. Koukou sa mele ak kout wòch. Oh! W ap antre lakay ou ta yon koukou menm? Yo di w se vwazen an ki vin voye teste yo, epi yo gentan fè yon alizyon rapid avèk kèlkeswa pwoblèm yo ta gen. Yo te mèt gen pwoblèm a madanm ou, yo di w bon, se t on matlòt ki voye l on zen. Koukou sa t ap tèlman pran kout wòch, menm mailbox la t ap kraze wi. E bò isi an, si w gen malè, ou atake yon koukou. M pa menm bezwen di pou w ta tiye l. W atake yon koukou. W ap fè koukou nan prizon. W ap fè koukou nan prizon? Wi, paske se de espès an danje, yo an vwa de disparisyon. Si w atake youn, a, gon jij k ap fè jounen, gon jij k ap fè yon pwogram sou do w, paske jij lan genlè pa t gen anyen pou l fè. Epi w al atake koukou, lè sa yo rale depi se lwa, ou pa menm konnen ki te egziste. W ap regrèt. W ap regrèt bò isi. Sa vle di isi la pou yon koukou moun ka al nan prizon. Tande! Non sèlman ou pral nan prizon, y ap chaj kont ou. Sa vle di, pa sèlman konsa nan prizon non. Yo pral di w men poukisa w al nan prizon an. Men poukisa, men poukisa w al nan prizon an. Donk se de peyi kote ke gen de règ, gen de moun ki chita, yo regilarize tout bagay ki gen pou wè a peyi a. E se sa nou manke an Ayiti. Nou pa regilarize anyen, tout moun fè sa yo vle. M sonje m t ap pale avèk yon zanmi m, epi li te emigre, li kite peyi a, apresa l retounen, men lè m di l, o, sa k pase, sitiyasyon peyi a vrèman pa bon, ou gen timoun, ou retounen, bagay sa. L di m, a, kote m t ale a, m pa alèz la, paske Ayiti, m ka fè sa m vle. Se sa k fè m tounen. M di l, enben wi, se paske ou ka fè sa w vle, se sa k fè l konsa tou. Paske ou pa ka nan yon peyi pou w fè sa w vle. Ou sipoze fè sa tout moun dakò sou li. Men lè w nan yon peyi ou fè sa w vle, sa vle di kisa? Vwazen an ka soti, li leve yon bon jou, l al jete fatra devan pòt ou. Vwazen an ka leve, l fouye yon gwo twou devan pòt ou. Vwazen an ka leve, li koupe depi se pye bwa nan zòn nan, l fè sa l vle. Donk, ou pa ka gen yon peyi stab konsa, avèk de sitwayen ki fè sa yo vle. Sa w wè pa egzanp bò isi an Etazini. Gen de sistèm, gen de regilarizasyon sou tout bagay. Gen de sistèm an plas pou jere chak aspè de vi chak moun. Ou genyen ramasaj dòdi, chak on jou nan semèn nan, kamyon pase, yo pran fatra lakay ou. Ou pa gen pou pran fatra pou al mete l ni bò lari an, ni al jete l kote yo pa ba w dwa pou w jete l. Kouran, menm bagay. Ou gen pou peye kouran, se de pwofesyonèl ki pou vini fè de bagay ki gen pou a kouran. Ou pa ka rete la, ou deside pran priz sou yon poto oubyen ou fè chema pa w, ou konprann, nan sistèm elektrik moun yo. De menm pou dlo. Tout bagay regilarize. Li gon jan li ye e gon jan yo apwoche l. Men nan yon peyi kote ke moun yo deside fè sa yo vle paske se sa yo panse ki bon, sa se baz pou kawo. Ou konprann? Se baz pou kawo. De menm bò isi an, ou pa ka gon legliz ki ouvri lendi, madi non. Y ap vin mande w de ki prevyen. Ou pa ka ouvè l chak jou. Ou pa ka ouvri yon legliz lendi, madi bò isi epi moun ap pede vin ladan. Y ap al mande w de ki prevyen. Se pa yon savann. Gen regilarizasyon pou tout bagay. Pou wè gen yon pakèt ti jèn la, ou konprann, lendi, madi, mèkredi, yo pral legliz, sa k ap pase konsa? Gen jan bagay yo fèt. Se sa pou nou kòmanse fè nou menm. Fò nou kòmanse regilarize bagay yo. Fòse Leta a vote de lwa pou regilarize bagay yo. Paske y afekte tout moun. Paske lè w genyen de tip de moun konsa, jan m di l lan, e mwen menm pèsonèlman pou mwen, ki de tip de moun ke menm si se de kontra m gen avèk yo, menm si se pa anplwaye biznis mwen ye, menm si se travay y ap travay avè m pou yon peryòd byen detèmine, m toujou eseye pwofile moun nan rapid pou m wè, pou m gen yon ide de mantalite l. Moun ou wè ki gen mantalite, se nan syèl mwen prale, la a pa enpòtan, m rete trè lwen w. M rete trè lwen w. Paske ou pa respekte tèt ou, ou p ap respekte m. Ou pa bay lavi w enpòtan, poukisa lavi m pral enpòtan pou ou? Ou pa bay tèt ou enpòtans, poukisa travay m pral ba w lan gon enpòtans pou ou? Ya, moun sa yo rete lwen yo. Ou konprann? Y ap tann le gran jou pou yo monte nan syèl oubyen pou wayòm vin sou latè. Ey, gon ti pwoblèm. A, ou wè sikològ. Se pou mwen, ya, se pou moun ki pral wè sikològ. Si w al lage lavi w bay moun sa yo, se ou k konnen. Mwen, moun sa yo pa ta sipoze ni ap travay nan sektè medsin, yo pa ta sipoze lopital ap bay moun piki, yo pa ta sipoze ap fè chiriji pou moun. Menm lajan w pa bay moun sa kontwole. Paske kisa k enpòtan pou li? Kisa w ka bay moun sa fè? Li ka fè yon sèl bagay, al legliz la. E lè pou wè yon moun te nòmal, epi kounye a la, pou de lòt moun lave sèvo l, mete l nan yon sitiyasyon, mete l nan yon eta parèy, moun sa yo sipoze al nan prizon. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Kote an Risi ou ka fè yon bagay konsa? Mare w kou krab. Y ap mare w kou krab. Kote w ka parèt la an Iran, w al preche levanjil, Jésus revient bientôt. Oh! Pito e nan sant sikatri ou t ale. Y ap trase yon egzanp sou ou nan lari an. Yeah, y ap trase yon egzanp sou ou. Chak peyi gen tradisyon yo, yo gen mòd de vi yo, gen kilti yo. Ou konprann? Donk, yeah, e sitiyasyon sa, kesyon relijyon, ni nan peyi an, ni o nivo dyaspora, e l ap fè ravaj. Ni o nivo dyaspora. Epi, youn nan bagay ankò m konn wè moun yo konn fè, e antre yo manke sa yo rele, bon, se yon mank edikasyon ki fè sa. Paske moun nan kapab al fè misyon, oubyen an di al fè misyon. M p ap di evanjelizasyon non, men al fè misyon sitou, al nan vil pwovens yo, al preche levanjil. Preche levanjil se pa move. Men sepandan, ou pa kapab parèt nan lakou yon moun, ou wè moun nan gen kwi li, li gen mouchwa wouj li, gen bagay, epi w rale dife, ou rale alimèt ou, oubyen an di brikè w, ou foure nan bagay moun yo, non bagay sa yo, non se bagay maji, sitirans, se bagay sesi, bagay sa yo k anpeche peyi a avanse, se nou menm k ap manje moun nan sou katye a, k ap touye moun, dife kay moun nan. Men non men. Sitirans. Si lè yo fè sa yo te pati dèyè yo, yo trase yon egzanp sou yo, yo pa t ap fè l. Se paske se la pou montre w sektè vodou an moun yo pa vyolan. Si moun yo te kouri dèyè w a manchèt yo koupe tèt ou, ou pa t ap fè l. Men lefè ke yo pa vyolan, lè w fè l yo pa di w anyen, epi w fè l. Se paske yo ale yo fè l yon premye fwa, yo wè l, ou konprann, yo wè sa mache pyès moun pa di yo anyen, e yo kontinye fè l. M panse, sitou ke. Moun nan gen dwa, ou konn yon pozisyon, men moun nan chwazi, moun nan granmoun, li ka chwazi nan pozisyon. E si l nan pozisyon sa a, se pa, ou pa gen le dwa pou ap atake l. Sa se tirani. Ou pa ka ap atake l. Se tiran ki aji konsa. Ou konprann? Yeah. Se tiran ki aji konsa. E yo gon mantalite kote ke se yo k konn tout sa k bon. Ou pa konn sa k bon pou ou, se yo k konn sa k bon pou ou. Donk se sa k fè yo gen filozofi sa a. Vini nan kesyon preche a, li ta sipoze, lojikman pou mwen, li ta sipoze se kòmsi m ta di w se yon envitasyon. Ou envite moun nan a vin nan legliz ou, si l vle ou pa l pa vle. Men lè w rive sou moun nan kote ke w ap konvenk li, se kòmsi m ta di w se yon ajan marketing ou ye, se yon bagay w ap vann, w ap enpoze w, sa se yon lòt bagay. E se sa yo fè anpil. Se sa yo fè kisa? Se sa yo fè anpil. Yo toujou ap konvenk ou, kote w ye a pa bon, sa w ap sèvi an pa bon, menm si yo pa konn sa w ap sèvi, paske lefè ke w pa kretyen, w ap sèvi yon bagay pou yo. Yo pa byen konn si w ate, ou konprann, si sa w t ap sèvi an, se bagay ki vrèman chè pou ou. An nou di si w jwenn yon chinwa, chinwa itilize relijyon l ki se, yo priye Bouda, oubyen si w jwenn jidayism yo, oubyen si w jwenn nèg Mwayen Oryan sa yo ki priye Allah, se afè pa yo. Men ou pa gen kounye a la pou al antre nan fouye zo nan kalalou, montre nèg la monchè, li pa nan bon wout, se ou k bon wout lan. Tu vois? Donk sa e mouvman raketè. Mouvman raketè devan katedral. Donk se mòd de konpòtman sa a ke souvan, malerezman, majorite kretyen genyen an Ayiti, kote ke li pa ta oblije konsa. Ou konprann? On moun ou ka egzèse relijyon, men li pa sipoze deranje lòt moun. Ou kretyen, ou regle afè kretyen w. Ou priye, ou al legliz, pèsòn pa ba w anyen pot pou vann. Men lè w kòmanse manipile yon kominote, lè w kòmanse manipile yon gwoup de moun, la nou gon pwoblèm. Men apre sa w ka fè sa w vle. Men pa afekte fabrik sosyal la. Se pwoblèm sa mwen gen avè yo. M pa di moun pa kretyen. Tout moun gen chwa yo pou yo kwè nan sa yo vle. Men bat, lè w ap bale lakay ou, pou bwa bale a pa antre nan zye vwazen an. Depi l konsa, pa gen pwoblèm. Men malerezman, se pa konsa li pou nou. Donk, olye yo ede, yo fè pati a yon pwoblèm. Yo fè pati de pwoblèm nan k ap anmède lavi moun chak jou. Nou fè yon bon rale sou pwoblèm yo. Men kounye a la, kòman nou ka pwopoze yon solisyon a pwoblèm sa yo? Bon, sa m sot di w la, fòk Leta foure bouch nan kesyon an. Fòk gen de lwa ke yo vote sou regilarizasyon kesyon relijyon krisyanism an Ayiti, pli presizeman krisyanis yo. Katolik se diferan. Ou genyen lè Temwen Jewova, yon ti kras diferan. Ou genyen lè Mòmon, yon ti kras diferan. Men pli presizeman, pwotestan yo, se yo ki fè plis dezòd. Se yo kote ke ou jwenn plis legliz kreye o non de relijyon sa. Tout kote ou pase, se yon legliz. Epi yo pa vrèman òganize nan fason ke yo jere operasyon jou le jou yo. De legliz k ap fonksyone lendi, madi, mèkredi, sa pa fè ankenn sans nan yon sosyete. De moun ki kreye legliz a de fèy tòl ki mete lavi moun an danje. Paske lè yo pa vrèman gen mwayen, yo jis monte de fèy tòl. Nenpòt bagay ka pase, van bagay sa yo, tòl file, ou pa konn sa k ka pase. Epi menm sou teren yo konn fè legliz yo, souvan yo konn pa menm genyen dwa, se pa menm tè yo, yo monte. Se vagabondaj total. Donk, Leta sipoze foure pye nan bagay lan, regilarize sektè sa. Ou konprann? Regilarize l sou jan l fonksyone e kòman yo ap monte legliz nan peyi a. Mòd de fonksyonman chak jou yo, se krisyanism. Si se chak dimanch moun al legliz, moun al legliz chak dimanch. Men brainwash yon pakèt ti jèn, fè yo ap pede monte desann du lundi au vendredi, non. Li pa fè sans. Li pa fè okenn sans. Ou konprann? E menm o nivo dyaspora menm, jan yo fonksyone o nivo dyaspora, se kòmsi m ta di w, ou gen peyi tankou Etazini oubyen kèlkeswa lòt peyi l ta ye, Kanada e Lafrans, depi aktivite a pa tèlman deranje yo menm, paske la, li gen pou wè avèk yon kominote minoritè. Donk, lè gon pastè nan dyaspora ki di w si w pa pake nan legliz li, ou al pake deyò. Si w pa pake nan, si w pa bay dim, pa pake nan legliz li, si w pa bay dim, pa monte asansè pou ale nan legliz li. La, li pa vrèman afekte kominote peyi ke li a. An nou di ameriken an, si se isi l fèt, ameriken an, il s'en fout, l ap jis di w, monchè, enben, pa al nan legliz nèg lan. Se paske li pa afekte ti ameriken. Men si l te kòmanse ap afekte ti ameriken, li t ap tonbe anba regilarizasyon kesyon krisyanism amerikèn. Men yo wè se pa menm yo menm, se yon kominote minoritè, an nou di si se yon pastè ayisyen ki vin fè sa la pou kominote ayisyen an, ameriken an s'en fout. Se sa k fè yo pa vrèman foure bouch nan bagay sa. Men nou menm, fòk nou menm nou foure bouch ladan paske li konsène kominote nou. Li ekstrèmman enpòtan. Fòk zye moun yo kòmanse louvri sou bagay sa. Ou konprann? Paske panse pou yon nouvo Ayiti, se panse a gen de lòt moun ki gen de lòt fason yo wè lavi e panse. Yeah. Men si yon moun ap panse pou syèl, li p ap panse pou peyi l, m garanti w sa. Si nanm ni gentan pa sou li, si l ap panse a zèl nan do tou de blan, li pa pral panse pou Ayiti. Izo pa enterese l. Pale ak kraze a pa enterese l. Ou konprann? Eleksyon, kon gen eleksyon pa enterese l. Eleksyon pa enterese l. Paske l pa la, l pa sou tè a. E w ap gade eleksyon le pi souvan l fèt lè dimanch Ayiti. Lè legliz moun yo. Bon, menm si yo pa t ap al legliz, yo pa t ap vote. Se yon lavaj de sèvo ki fè w inyore tout bagay. Epi tou, youn nan bagay anpil moun Ayiti konprann, yo konprann ke politik se bagay sal. Se bagay ki pa bon. Piske se bagay sal, yo p ap foure kò yo ladan l. Toutafè, lè gen eleksyon, anpil ladan yo, yo pa al vote. Yeah, sa gen yon lòt aspè. Sa gen yon lòt aspè sosyolojik. Sa pa tèlman gen pou wè avèk relijyon. Li gen pou wè a de tradisyon sosyal. Non, relijyon, anpil ladan yo. Relijyon afekte l. Relijyon afekte l nan ang pa l. Pa egzanp, de kretyen ki di w yo p ap al vote, men rezon k fè yo p ap al vote a, se paske yo pral nan syèl. Se de bagay diferan. Yo p ap viv sou tè a. Chak jou y ap mache nan lari an, yo reve yo gen zèl nan do yo, pral nan syèl, se sa k fè yo p ap al vote. Ki diferan avèk yon nèg ki gen dwa chita ap bwè kleren oubyen ki gen dwa ate k pa menm al legliz, ki di w mwen p ap vote paske li gen yon pèsepsyon de vote a. Li gen yon pèsepsyon de politik. Li di w a se moun sal ki fè politik, a politik se moun mechan k fè politik, se vagabon e tou, byen ke gen yon pa de reyalite ladan, men avèk mòd de pèsepsyon sa, nèg lan p ap patisipe nan sa ki gen pou wè avèk avni l. Ya. Paske vote se kisa? Se yon pyè ou mete pou bati ansanm avèk gwoup de moun nan kominote w sou sa ki pral gen pou wè avèk lavi w. Moun ou ede jwenn pouvwa, se moun sa ki pral deside Sou lavi w chak jou, se moun sa k pral konnen èske l pral kreye yon anviwònman stab pou w ka vake a okipasyon w. Èske l pral kreye yon anviwònman stab pou pitit ou al lekòl? Èske l pral kreye yon anviwònman stab pou biznis ou louvri? Oubyen èske l pral kreye yon anviwònman stab pou biznis w ap travay lan louvri? Ou konprann? Pou gen kwasans ekonomik, pou gen pwogresyon, pou peyi an e pou ou. Men si moun nan pa konprann li, se yon kesyon de kominikasyon e de edikasyon. Si l pa konprann li konsa, l ap nye l. L ap nye l. Se kòmsi yon moun ki gen yon grenad nan salon lakay li, men si l pa konn sa grenad la ki efè l fè, li p ap ba l regle anyen pou li. Men si w pete youn devan l deja, l ap fè, O! Se sa k la! Non, sa se yon lòt bagay. Ou konprann? Donk, m panse nou fè yon bèl rale sou sa. Li ekstrèmman enpòtan pou moun panse a sektè sa a. Sektè k ap kreye zonbi. Nou bezwen sitwayen pou yon peyi. Nou pa bezwen zonbi. Nou bezwen de sitwayen konsekan ki renmen peyi l. Pa de zonbi yo lave sèvo yo, ki pa menm konn kote yo prale chak jou. Ou konprann? M panse l te vrèman enpòtan pou n fè yon ti pale sou sa. Donk, m panse nou ka fè yon dènye ribrik pou jodi an. Nou pral pale sou yon lòt sijè e ki ap vrèman enteresan. Ok.